Ayibobo pou nou, sa k ap fèt la, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E jodi an, m te vle m te fè yon ti pale avèk jèn ayisyen m yo. E sijè ke m vle pale an, se, e m remake gen anpil jèn nan nou, nan nou menm ki fè, ki sou yon seri de gwoup sou Facebook, e vodou oubyen gwoup mistik. E nou toujou poze kesyon pou nou mande, e ki fòs k ap sèvi avè nou, ki espri k ap sèvi avè nou. Ban m di nou yon bagay ki senp, zanmi m k ap tande m. Fòs k ap sèvi avè w lan, oubyen pi gwo fòs k ap sèvi avè w lan, se moun ke w ye an, moun ke w vin kreye anndan ou menm. Se youn nan pi gwo repons ke m te ka ba ou. E gen yon filozòf ki di ke connais-toi toi-même et tu connaîtras l'univers. E youn nan rezon ki fè li di sa, se paske san konesans de swa, ebyen gen anpil aksè ke w p ap genyen. Paske menm nan lekòl tou, si ke w pa li, ou pa etidye, ou pa pratike, ebyen lè w al nan egzamen, ou p ap pase. Ebyen menm konesans sa li menm li aplike nan kesyon si ke w ta bezwen konnen kiyès k ap sèvi avè w, ki espri k ap sèvi avè w. Tankou jan filozòf la di ke si ke w bezwen konn espri sa yo menm, ebyen fò w kapab konn kiyès ke w ye avan. E mwen menm, lè m te fèk antre nan kesyon espirityalite, paske m grandi nan legliz, e gen anpil radòt ke yo te konn ap ban mwen, e fè m soumèt mwen tou avèk yon seri de moun, kòmsi moun sa yo, m pa t janm, m pa t sipoze janm soumèt avè yo, paske gen yon seri de pastè, pè, paske lè m grandi, te gen yon pè ki te, m te grandi, m te fè premye kominyon m, e misye te twouve l nan kesyon finanse yon seri de gwoup gang pou kraze moun nan lari. Tandiske lè m ap fè premye kominyon m, m t al desann devan pè sa pou m t al di l peche mwen fè. Pou m al rakonte l ti peche ke m te fè wi. Ki swadizan pa menm nan nivo li menm al mete zam nan men jèn moun pou tiye moun non. E pou m fin di nou sa m ap di nou an, se ke san konesans sa, konesans de swa, ou p ap janm ka gen aksè avèk lòt mond sa ki egziste. Paske mond sa ki egziste a, jisteman, pou w al chèche li menm, fò w konn kiyès ke w ye avan. San konesans div, san konesans tèt pa w, ou p ap janm konnen l. Pa kite moun k ap vin ba w manti e pou achte balèn, pou fè sesi, pou fè sela. Men avèk fòs ke k ap sèvi avè w lan li menm, li deja avè w li menm. Depi lè w fèt, l ap sèvi avè w. Se yon fòs depi nan bitasyon manman w, bitasyon papa w, yo avè w. Ebyen, fòs sa li menm l ap tann pou fè premye pa. E premye pa sa li menm, kisa li ye? Se konn kiyès ke w ye. E kòman w kab konn kiyès ke w ye? Se medite sou tèt ou. Medite sou fòs ke w gen anndan w. Paske Bondye sa ke yo ba ou an, yo di w ke li anlè a li menm, li pa anlè a li menm. Li anndan w. Ou menm tou ou se yon Bondye. Ou menm tou ou gen menm fòs avèk Bondye sa yo ba ou an. Men akoz ke yo fè w konnen ke se avèk moun sa pou soumèt, ebyen jisteman ou vin sanse neglije moun ke w ye an. Depi lontan. E w ap remake gen anpil Ayisyen jiska prezan k ap fè 40 jou, non, non, yo pral nan jèn, epi yo toujou pòv. Yo, se yo k pi mal. Yo bay tout vi yo nan jèn. Tandiske pou yo ta fè ti tan yo, you know, pou y ap jere sa k enpòtan pou yo, wi. Chèche yon travay bay tèt yo, wi. But yo panse kòmsi omwen 40 jou nan jèn nan, se sa ki pral chanje lavi w, li p ap chanje lavi w. Paske plis ou fè jan de radòt sa yo, se plis w ap vin pi pòv. M toujou di nan, m di nou se nou sa. Pi gwo fòs ki genyen nan mond lan, se fòs ki egziste anndan w. Se fòs sa ki te bay sa yo rele Barack Obama prezidans li. Se fòs sa ki te bay sa yo rele mesye Aristide fòs li. Se fòs sa ki te bay sa yo rele mesye Jovenel Moïse le défunt e pouvwa sa ke l te genyen an. Se fòs sa ki te bay sa yo rele mesye Donald Trump. Se fòs ki anndan yo. Se pa fòs espri ki ta ki avè yo non. Non, se fòs ki anndan yo. Paske otomatikman ou konn kiyès ke w ye, ebyen gon lòt mond, gon lòt pòt ki ouvè, ki pa t janm egziste nan lavi w, mond sa li menm vini, li vin egziste nan lavi w. San konesans sa li menm, ebyen gen anpil bagay ou menm w ap remake chak lè l pase nan lavi w, ou p ap janm ka konprann li. Paske lè w vin konn kiyès ke w ye, ebyen li vin montre w vin plis saj. Li vin montre w kòmsi pou vin plis aksepte on moun ke w bò kote l lan oubyen moun ke w avè l nan jan l ye a. San ke w pa eseye chèche, eseye chanje l. Paske pa gen moun ki ka chanje pèsonn. But youn nan pouvwa ke w gen, ou ka chanje pwòp tèt ou. Ebyen, si ke ou wè ou gen ougan k ap ba w manti, k ap di w konsa ke jisteman pou achte balèn, pou fè sesi, pou fè sela, ebyen se manti l ap ba ou. Si ke l di w vin la pou vin depoze 100, 200 dola avèk la, e manti l ap ba ou. Pi gwo fòs ki gen nan mond lan, se fòs ki anndan w lan. Ebyen, otomatikman ou vin ouvè pòt sa. Ebyen, lòt pòt yo menm, yo vin ba w aksè avèk tout espri yo. Paske mwen menm, avan m te ale nan bitasyon papa m, avan m te menm gen entansyon pou m al nan bitasyon, paske jisteman m te panse omwen li te nesesè, byen ke se te yon pi bèl jès ke m te fè. Pou m al gen aksè avèk espri yo. Pou m al pile tè sakre sa nan bitasyon papa m. Ebyen m te chwazi pou m konn tèt mwen avan. Ebyen pou m te konn tèt mwen avan, m pase dè eksperyans, dè imilyasyon, dè choz ki montre m jisteman, si m pa t mouri, m pa t fè yon radòt pou m te detwi tèt mwen, ebyen fòs sa vin fè m plis fò. Paske gen dè eprèv ke w ap pase nan lavi w, eprèv sa yo, yo gon egzanp, yo gon mesaj ke yo vle fè pase. Ebyen se aprann mesaj sa yo, epi gen sa yo rele plis sajès lakay ou. Paske m te konn fè rèv, m pa t janm konnen ke Danbala Wèdo te se yo ki t ap sèvi ak nan fanmi m, nan bitasyon m. Men m fè rèv koulèv plizyè fwa. Plizyè fwa, li vin montre prezans li. Defwa m wè gwo koulèv, defwa m wè valè koulèv, defwa m fè anpil rèv animal tou. Men kesyon koulèv lan, li parèt nan vi m plizyè fwa. Se ke jisteman, pou m di w byen, wi, depi nan, avan m te gen entansyon pou m al nan bitasyon m, m te gentan konnen espri sa. Men m pa t janm nan fè rityèl pou m te konnen menm. M te sèlman ap fè rèv. Byen ke m te konnen ke pou m te gen aksè avèk konesans sa li menm, fò ke m te konn tèt mwen avan. Paske nan mond sa, logos sa, linivè sa ke nou wè a, gen anpil mond ki egziste anndan l. Gen anpil fòs ki otou de nou menm. Men fòs sa yo menm, y ap tann ke nou menm menm nou pran le premye pa, fè le premye pa. Y ap tann nou pou n kòmanse omwen e kwè nan tèt nou avan. Paske tout nèg sa m ap pale de yo menm nan. Tankou Voltaire, Lafontaine, Voltaire, e anpil nèg. Kant, Nietzsche, e Sigmund Freud, nèg sa yo. Ebyen, avan ke yo ou fè aksè avèk yo menm, ebyen yo menm yo te pran tan pou yo konn kiyès ke yo ye avan. Y ap dekòtike, y ap chèche, y ap fouye, y ap kesyone dè choz. Yo pran tan pou yo konn kiyès ke yo ye avan. Ou menm menm, si ke yo ta bezwen konn kiyès k ap sèvi avè w, ki fòs sa yo menm, men fòs ki ap sèvi avè w lan, se fòs ki anndan w lan. Se eseye pran tan pou konn kiyès ke w ye. E pou fè sa, l ap mande dèfwa pou kapab omwen al nan yon chanm. Fèmen, fèmen pòt lan. San bwi. Fèmen limyè a, epi si ke omwen ou ka sipòte sa yo rele fènwa sa. Ebyen fòs sa li menm li pral fè w prezans li. Paske jisteman pou kapab wè limyè, fò w kapab wè fènwa. Paske yo mache ansanm. Pa gen limyè san fènwa. De fòs sa yo mache ansanm. E gen anpil moun ki apresye limyè, yo pa apresye fènwa. Men si w apresye fènwa, limyè, ou pa apresye fènwa, kòman w ap fè gen aksè avèk konesans sa a? Kòman w ap fè gen aksè avèk espri k ap sèvi avè w lan? Si w ta bezwen konn kiyès ke w ye vre, ebyen fò ke ou ka fè omwen tout rès vi w anndan fènwa. Paske san sekrè sa, ou p ap gen aksè avèk limyè sa ke w ap chèche a. San chèche konn kiyès ke w ye. Se aprann retire kò w nan espas, nan moun ki pa gen anyen pou yo ba ou. Moun ki toujou ap desann enèji w. Lè w bò kot moun sa, ou santi w pa byen. Paske yo pa gon bon ba, yo pa gon bagay se pou yo aprann ou, pou yo di w. Paske fòs sa li menm, li deja anndan w, li deja avè w, li deja antoure w. Men l ap tann ke omwen ou devni moun ke ou bezwen, ou dwe devni an avan pou l ba w aksè sa. Si Obama te ka rive prezidan, pandan ke gen anpil moun ki di l enposib, se paske li te eseye konn fòs sa, li menm fòs k ap sèvi ki avè l lan, ki se li menm. Bondye k ap sèvi avè w lan, se ou menm ke li ye, li pa lòt moun ankò. Ebyen, plis ke ou ogmante sou fòs sa, plis ou panse sou pozitivite, ebyen fòs sa li menm li ogmante lakay ou. Se ke fòs sa li menm li vin miltipliye pa 100, pa 200. Se ke linivè li ba ou sa ke ou ye a. Ou pozitif, li ba w pozitif. Ou negatif, li ba w negatif. Se trè senp. Le monde a été créé par la parole. Tout sa ke ou wè anndan li kreye pa la pawòl. Ebyen se sa ke ou dwe pratike ou menm, pratike la sajès. Eseye pran tan pou konn kiyès ke ou ye. Eseye tande mo e filozòf la ki di sa ke si tu connais toi-même, tu connais l'univers et tu connais les dieux. Ou menm tou ou se yon Dye ou menm. Menm fòs Dye sa li menm, swadizan ke li gen pouvwa, ke li ka fè, ou kapab fè l tou ou menm. Men si ke ou bay plis Dye sa ki eksteryè a, plis enpòtans ke Dye ki enteryè la li menm, ebyen, ou ap toujou remake ou fè 300, 400 zan nan vi ou, ou toujou nan menm mizè. Si ke ou ta rive nan laj sa, ou va wè ke gen anpil moun ladan yo ki fè tout vi yo ki pa janm viv. Paske yo pa janm konn kiyès ke yo ye. Yo toujou ap tande pwofesè yo, manman yo, zanmi yo. Non. Moun ke w ye an, se anndan w ke l ye. Li pa deyò w. Si w bezwen konn fòs k ap sèvi avè w lan li menm, ebyen pran ti tan pou konn kiyès ke w ye anndan w. Fòs sa yo egziste anndan w, yo pa egziste deyò w. E rèv sa w ap fè yo menm, yo gen anpil sinifikasyon, yo gen anpil sinifikasyon anndan lavi w. Pran plis tan w. Eseye bay plis vi w e sans avèk sa w ap gade, sa w ap tande. Si w pran plis tan w gade bagay ki pozitif, men fòs sa li menm li kòmanse ap vin sou ou. Si ke w gade sa ki negatif, men fòs sa li menm l ap resevwa w an negatif. Ebyen se eseye retire tout sa ki pa bon anndan w, tout sa ki pa bon ozanviwon w, zanmi w, fanmi w. Depi yo pa gen anyen ap ofri w, ebyen m pa pral di w pou bliye yo non, men se retire kò w, jete w, pa kite w nan pozisyon, nan espas yo. Men se sa m te ka ba w kòm konsèy. Fòs lan li anndan w. Li pa lòt kote ankò. Si w ap gade videyo sa, sispann mande moun ki fòs k ap sèvi avè w. Fòs k ap sèvi avè w se sa k anndan w lan. Se sa ki enteryè w lan li menm. Lè w gade tèt ou, panse ke ou se yon Bondye tou. Panse tou menm pouvwa ke Bondye k ap w ap sèvi an, sa w panse ki anlè a li menm, li anndan w. Li pa deyò w. Si ke w ka manifeste sa k anndan w lan li menm, enben sa k deyò w lan li menm, enben li ka fè anpil, anpil siksè. Ok? Bondye ki anndan w lan li menm, sa w di ki egziste an li menm, enben eseye chèche l, al dèyè l anndan w. Mete l mete l deyò. Lè w leve le maten, enben pawòl ki nan bouch ou, ta sipoze yon pawòl ki pur. Enben w ap remake kòman vi w ap chanje. Eseye chanje panse w. Eseye chanje kòman w wè reyalite mond lan. Enben, depi w fè sa, enben pa gen anyen k ap enposib nan vi w. Ok? So, tande sa m di nou an, si nou gen yon konsèy, nou gen yon kesyon ta renmen poze m, enben m prè pou m reponn kesyon an. Men repons lan li menm, se anndan w ke li ye. Kenpòt sa w bezwen l anndan w. Ou ka bezwen yon moun pou gid, men ou gen repons la deja anndan w. Ok? Paske ou menm tou ou se yon Bondye. Ou menm tou ou gen fòs. Ou menm tou ou pwisan. Menm pastè an, sa pastè an ap fè an ou ka fè l tou. Sa sa gen dwa e de don gerizon, sa gen don pou sa gen don pou yo pale. Yo pa gen yo pa espesyal pase w. Menm pouvwa ke w gen ou genyen tou lakay ou. Men si youn nan bagay ki pase, se paske yo rekonèt li a, yo rekonèt li. Epi yo pa chita sou li. Ou menm tou menm, lè ke w remake ou gon fòs lakay ou, gon don lakay ou, itilize l. Menm ke gen anpil moun ki pap renmen l non, sa pa biznis ou. Sa biznis pa yo. Si ke w remake kòmsi omwen ou renmen pale a moun, ou renmen bay moun konsèy, ebyen sa son don ke li ye. Si ke ou se yon moun kòmsi omwen ki lè moun gen yon pwoblèm ou ka priye pou li, enben se yon don ke li ye. Enben se eseye konnen kiyès ke w ye anndan w. Se pa deyò w ke li ye. Enben timoun, jodi an, pran tan pou konn, fè 10, 15 minit pou pase avèk tèt ou pou konn kiyès ke w ye. Ok? So pòte nou byen, pase yon bon jounen, pase yon bòn nwit, m apresye nou anpil. Ok? Babay.